Sa va louwe, sa va louwe, sa va louwe konpatriyòt yo, sa va louwe. Nou gen yon kesyon avèk frè Shedlove, misye ki se yon ansyen manm Flamme Bleue depi Miami, Florida. Shedlove, li poze yon kesyon, li di, si yon moun pa Ayiti, èske li ka leve nesans li? Non, li pa kapab. Fòk li sou zile a pou l leve nesans la. Men li ka bay nesans la. Wè diferans lan. Li ka bay nesans lan manje. Li ka voye pou yo bay nesans lan manje pou li, men l pa ka fè yo leve nesans li. Paske ou pa ka leve nesans lan dèyè do w. Men ou ka voye yon moun ke ou fè konfyans bay nesans ou manje. Pou leve nesans ou, fòk ou sou ti bout zile sa. La rezon, lè nesans lan fin leve, devan kaptenn Imamouladé, pa devan mèt Agwetawo yo ki kòmande nan zile, ki kòmande nan lanmè, manman lasirèn, manman labalèn, devan mètrès Ezili Freda Dahomey, mesye Agwe Tawoyo yo, la fanmi Agwe plis Simbi Andezo plis Simbi, yo p ap bay nesans lan pasaj pou l ale sou yon lòt peyi. Menm jan gen kafou sou tè a, gen kafou nan lanmè tou. Kafou nan lanmè yo, yo pa rele yo kafou, yo rele yo kanal. Lè w di kanal Sendomeng, si kanal la pa ba w pasay, ou pa ka rantre Miami. E sa k fè sou papye a, lè w ap fè akòde, w ap akòde papye a, ou pale avèk tout kanal yo. Kanal Pòtoriko, m mande w pasay. Kanal Kiba, m mande w pasay. Devan wa di syèl e wa de latè. Rèn syèl la, rèn tè a. Ayayay! Devan kaptenn Imamou Lade. Devan mèt Agweta Woyo ki kòmande nan zile, ki kòmande nan lanmè. Manman Simbi, papa Simbi. Simbi dlo dous, Simbi dlo sale. Janbe malè tout tan, mèt kalfou. Ganga gason timoun twa lakou. Lakou sou Kridana, divizyon Kongo, lakou Souvenans, papa Lisa, lakou Badjo, gou Badagri a twa fwa. Prezidan sosyete an nou rasanble, Sè Marie Jean Baptiste depi Lafrans. Yon manbo danti, ou menm ki bezwen yon bon kout kat, yon bon kout kat ou bezwen yon travay, apèl, apèl, nou genyen 72 81, 72 81 ki avèk nou. Se pou lemisyon. Ayibobo mon frè. Wi, esplikasyon ap mande se. Yon moun fèt, yon moun ka fèt konsa. E ou ka fon ti pale pi fò pou nou, sèvitè? Yo konsa, si yon moun fèt konsa fou, yo ka fou fèt manman moun nan, moun nan pa ka manman moun nan pa ka antre lopital, fèt li fèl devan pòt la li lopital la konsa. Ou ka Wè, ou kapab leve nesans ou wi, menm si w fèt nan kalfou, ou fèt devan pòt la, pandan manman ap antre, ou kapab leve nesans lan. E ou wè moun ki fèt nan kalfou yo, w ap wè se moun, yo cho anpil, y ap mennen yon aktivite, yo mennen, e dèfwa tou yo konn di kèt, moun sa a sanble tèt li pa dwat. Se pa fòt li non, se enèji k ap degaje nan kalfou a. Pa egzanp, si nou gen yon kalfou moun ap moute desann ladan l, epi genyen wanga k ap depoze ladan l, w ap wè li fè efè sou moun nan. Gran paran yo konn bay timoun sa a non. Ey, e pa yon poul kafou ye ou menm? Paske depi w wè timoun nan fèt nan kalfou, yo toujou ba l non sa a. W ap wè timoun sa a se yon timoun ki toujou ge epi k ap jwe maten, midi, swa, li gen yon lòt enèji. E li enpòtan anpil pou moun ki fèt nan kafou, ki fèt nan gran chemen, ki fèt devan lento, sa nou rele pòt la, pou nou leve nesans nou rapid. Trè enpòtan. Ou la sèvitè? M la, m la, m la, m la. Ebyen, li enpòtan, li enpòtan, pa gen kote ou fèt ou pa ka leve nesans ou. Paske tout kalfou pale avèk yon gran chemen, e tout gran chemen pale avèk yon legba lakou, e tout lakou gon gad, e tout gad yo, yo akòde ansanm avèk nesans yo. Ginen pa bizango. Ayibobo frè m. Si w se ginen ou pa ka bizango, ou pa ka chòche makanda, ou pa ka chanprèl. 57, se pou lemisyon. Ayibobo wi. Ayibobo, eskize m wi, si tout fwa wè m rele w ankò. Sa pa pwoblèm frè m. M ta renmen gen nimewo telefòn ou wi silvouplè m pa konn si lap posib silvouplè. Posib, maten midi swa ou ka frape mèt kalfou. Se mwen ki rele kalfou a, maten midi swa. Kalfou pa janm fatige. Se, se, se sèvitè se ansanm pou nou mete pou nou fè vodou a. Reban mwen l ankò silvouplè. 36 92 62 04. Sa se pou WhatsApp la. Ok. ok, dakò. Alò, eskize m, m ap pwofite mande w pou kapab salye mesye Bonaparte pou mwen. Non, pa gen pwoblèm, grandizè. M ap mande w pou ki kote al vizite yo nan gwoup Fusion Dandan Pòdepè. Ok. M ap mande w Fusion Dandan Lakòn. Ok. M ap mande w yon salitasyon avèk gwoup Fusion Dandan Lakòn pou mwen. Ok. M se sekretè gwoup Fusion Dandan Lakòn de Pòdepè. Depi Pòdepè? Wi, Pòdepè. Ok. Ou konnen Ougan Ernst? Misye se Zantray. M konn Ougan Ernst, mwen fè pati gwoup Zantray, ki se Ernest Colastin. Ayibobo, mwen m se pòtrepawòl Zantray pou Nò a. Anben ok, dakò. Salye Sony, Sony Eric pou mwen tou. Ok, ayibobo mon frè. Jean Rony, ki se prezidan gwoup Ti Jan Danton. Ayibobo. Dakò zanmi pam. Grandizè Bonaparte. Bonaparte son sèvitè. Depi nou piti, nou pase, nou gon bagay ki rele pelerinay ke nou fè ansanm. E lè nou prale Sen Jak le Majè, kounye a m pa fè vodou senkretism ankò. Misye kontinye ale Sen Jak, mwen m pa ale Sen Jak paske m pa fè vodou senkretism ankò, m fè vodou tradisyonèl, men Bonaparte gen dwa bliye m. Men m pa bliye paske premye lwa ki t ap sèvi a Bonaparte ki t ap fè chandèl la, li se brav la, se mwen ki te badjigan brav la. E s on fran ginen, grandizè Bonaparte. Ginen pa mize ankò frè m. Nou p ap jwe ginen an. Ganga gason mèt kalfou janbe malè toutan. Kis FM 96.9 36 92 62 04 36 92 62 04. 32 68 41 24 pou patisipe avèk nou nan emisyon an. Zantray, zanfan tradisyon ayisyen. Ganga Erasimon. Si m pa t vodou, m pa t konn kisa m ta ye, paske vodou a, vodou a gon travay li fè lakay mwen, mwen menm Mèt Kalfou. Vodou a fè m saj. Vodou a fè m pa gen 5 fanm ankò. Paske lè m pa t vodouyizan, m pa t yon sèvitè lwa, m te konn gen 3, 4, 5 fanm. Men jodi a, m pa ka genyen ankò. Paske m konn laverite. M konn lebyen e lemal. M konn lavi e lamò. Si m pran fanm nèg, yo ka touye m ladann. Sa k fè m pa pran fanm nèg kounye a. Vodou a se laverite. Kiss FM 96.9, pi wouye, pi koupe. Emisyon nou rasanble. Frè Jòj depi New York. Fò nou salye sponsor yo. Marie-Ange Jean Baptiste, manbo Marie-Ange, ou menm ki bezwen manbo Marie-Ange Jean Baptiste depi la Frans, ou bezwen regle yon bon wanga, ou bezwen fè sèvis tèt, ou bezwen fè lave tèt. Ebyen, ou la Frans, ou pa ka vin Ayiti, ou pa bezwen vin Ayiti. Depi ou jwenn avèk manbo Marie-Ange Jean Baptiste, ebyen tout bagay ap regle nan lòd ek disiplin. Yon manbo danti, yon manbo bitasyon. Nimewo telefòn manbo Marie-Ange depi la Frans, se 07 07 54 15 25 73. M ap reprann pou nou, 07 54 15 25 73. Dezyèm nimewo a se 09 80 73 61 72. Ou menm ki Lafrans, ou pa bezwen antre Ayiti pou vin fè lave tèt, pou vin fè sèvis tèt, pou ranje Lafrik la, pou ranje Ginen an, pou pale avèk Madan Lenba, avèk Jeneral Ogou Feray, jwenn avèk Manbo Marie-Ange depi Lafrans. Kafou Nèg Kongo, divizyon Kongo, ki pote tout divizyon an wi. Kongo pi gran. Oberto, ban m volim, ban m volim. Pou tout moun nan ki apèn branche, ou sou Radio Kiss FM 96.9, w ap koute emisyon ki se Ann nou rasanble, n ap pale de nesans, e chak nesans genyen yon beny chans. Chak nesans genyen yon beny chans. Sètadi, lè w ap leve nesans lan, fò tou leve l avèk beny chans lan. Pandan w ap leve nesans ou, ou tou ose tèt ou avèk yon chanpay. Ou tou ose tèt ou avèk yon chanpay. Lè anivèsè w, se dat nesans ou l ye. Se dat fèt nesans ou l ye. Lè anivèsè w, ou tou debouche yon chanpay. Ou debouche sou kondisyon. Ou gen 3 mo pou di, wi. Ou gen 3 mo pou di. Ou pa konn wè gen moun k ap fete epi, chanpay ap debouche. Chanpay ap debouche. Dat anivèsè w se dat ke pou w antre an kontak, pou ne enèji negatif yo ou te pran nan ane ki pase a, nan nouvèl ane a, ebyen w ap lave kò w, fò w sanktifye le kò fizik, le kò espirityèl. Si w pa ginen, pa rete nan kafou nan inè, dezè di maten, bizango ap pran w wi frè m. Bizango ap pran w. Janbe malè tout tan. 32 68 41 24, 32 68 41 24, 36 92 62 04, sa se pou WhatsApp la, 36 92 62 04, rele nan emisyon, rele, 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 nan kenenpòt kote w ye a, depi w sou tè a. Si w pa ginen rale kola, si w se chòche makanda, ou se bizango, ou se chanprèl, ou pa ginen rale kò w, sa se Banabe, men se pa mwen menm kalfou. Tout moun konnen kalfou a, mwen menm m pran tout chay. M pran bizango, m pran chòche makanda, m pran chanprèl, m pran ginen. Paske se yon kalfou m ke m ye. E m se yon kalfou. Bon jan kalfou. 4 prèt. Nan kafou. Magouyè yo. Magouyè k nan peyi a nou chaje ak pwoblèm nan kalfou a. Manbo Rachel depi Okap. Ougan Grandizè. Jan Dantò. Savalouwe konpatriyòt yo, savalouwe n ap kontinye avèk emisyon an. Mezanmi nou cho, nou cho, nou cho, nou cho, nou cho, nou cho anpil, anpil. Nou nan emisyon an, nou pap ka pran apèl, nou nan emisyon an paske nou gen chofè a k ap rele nou la, men chofè nou pap ka pran apèl la paske nou nan emisyon, aprè emisyon an n ap pran apèl la chofè a. Lakou manman Dantò depi Mawoz, dirije pa Mèt Kalfou Janbe Malè. Si w konnen w pa fran ginen, ebyen n ap tounen, n ap tounen, nesans lan, nou wè sa ki genyen nan nesans lan. Gen anpil moun o nivo astroloji, chak jou yo fè, yo fè yon rityèl. Nou konnen vodou a, nou pa gen mo sa, nou gen wanga. Ebyen nan vodou a nou gen sa ki rele nesans. Nou salye manbo Rachel depi Okap, manbo Asmid depi Okap. E Manou di nou pa kontinye pou emisyon. Ayibobo sèvitè. An nou la wi sèvitè kòman nou ye? Se pou lemisyon? Wi se pou lemisyon. Ok kote zòn dekout? Dètou labòt la m fèt, la m fèt la m leve nèg 2 alimèt m ye, nèg bann malouk, savalouwe. Ok, yon kesyon oubyen wap avanse yon bagay? Non, yon kesyon m te genyen paske m sonje samdi pase m pat gen chans rele koz aktivite travay mwen te pran tan m. Monchè m ta renmen konnen ke kòman ou kapab fè pou leve yon nesans yon timoun. Sa vle di yon timoun ke w gen, ou konnen ki fèt nan yon gran chimen, kòman ou kapab leve nesans timoun sa? Bon, ou kapab leve nesans li, sèvitè ou sèvant lan ki pral leve nesans lan, li gen yon kote ki apa, ki gen silans anpil, l ap pral fè seremoni an, apre sa l pral pale avèk kafou gran chemen pou nesans lan ka moute kote seremoni an fèt la. Ok, lè w pale m de sèvitè, sa vle di Kisa egzakteman? Yon oungan ou manbo, men oungan ou manbo sa a fòk li fòk li se oungan ou manbo, fòk li pa bòkò. Bòkò pa ka leve nesans. Ben ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Ayibobo frè m. Dètou Labòt. Bann malouk. Se la m fèt. La m leve, la m grandi. M se nèg Dètou Labòt, m pa ka pè di sa. M se nèg 2 alimèt, la m grandi, la m leve. Nèg bann malouk. Ou konprann? E nou konn ap pral legliz, epi nou wè bann nan k ap sòti, epi nou genyen sanba, e kòman, Jan Rene konsa, ki konn ap di, Janbe, nou pral janbe, ala m gen 7 kalfou pou m janbe. Epi bann nan, l ap mete bann nan deyò. Lè sa nou menm nou te legliz, nou te legliz, nou pa t nan vodou, men jodi a, lwa yo pran nou, yo mete nou kote pou nou te dwe ye a, e nou kontan kote nou ye a, paske nou se yon vodouyizan, paske vodou vin moutre m, vodou vin moutre m yon lòt bagay, vodou vin moutre sa ki rele pataj lakay mwen, li moutre yon lanmou, yon amonizasyon, vodou a fè m renmen moun, vodou a fè m respekte moun, vodou a fè m pa pran fanm nèg, paske lè m pa t vodouyizan, m te konn gen 3 4 fanm, jodi a m pa ka gen 3 4 fanm ankò, Vodou a moutre m le byen e le mal. Vodou a moutre m chak grenn moun ki nan lari a, yo soti nan yon lakou, yo soti nan yon demanbre. Pa ba l kalòt konsa fanmi m. Gad la ka arete w wi. Mennen l devan bawon non. Tout timoun ki pa respekte granmoun. Ou la pou bawon wi frè m. Roberto! N ap mennen yo devan bawon tout timoun ki pa respekte granmoun. Kafou Bizango, n ap salye PDG radyo a Black Zine. Savalouwe, e n ap tounen, n ap tounen, n ap tounen, e travay la ap kontinye fèt. Pa bliye nou sou Kiss FM, emisyon ki se An nou rasanble, nou t ap pale de nesans. Savalouwe, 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 konpatriyòt yo, savalouwe, nou gen yon kesyon avèk frè Shedlove, misye ki se yon ansyen manm Flamme Bleue depi Miami, Florida. Shedlove, li poze yon kesyon, li di, si yon moun pa Ayiti, èske li ka leve nesans li? Non, li pa kapab. Fòk li sou zile a pou l leve nesans la. Men li ka bay nesans la. Wè, wè, wè diferans lan. Li ka bay nesans lan manje. Li ka voye pou yo bay nesans lan manje pou li, men l pa ka fè yo leve nesans li. Paske ou pa ka leve nesans lan dèyè do w. Men ou ka voye yon moun ke ou fè konfyans bay nesans ou manje. Pou leve nesans ou, fòk ou sou ti bout zile sa. La rezon, lè nesans lan fin leve, devan kaptenn Imamouladé, pa devan mèt Agwetawo yo ki kòmande nan zile, ki kòmande nan lanmè, manman lasirèn, manman labalèn, devan mètrès Ezili Freda Dahomey, mesye Agwe Tawoyo yo, la fanmi Agwe plis Simbi Andezo plis Simbi, yo p ap bay nesans lan pasaj pou l ale sou yon lòt peyi. Menm jan gen kafou sou tè a, gen kafou nan lanmè tou. Kafou nan lanmè yo, yo pa rele yo kafou, yo rele yo kanal. Lè w di kanal Sendomeng, si kanal la pa ba w pasay, ou pa ka rantre Miyami. E sa k fè sou papye a, lè w ap fè akòde, w ap akòde papye a, ou pale avèk tout kanal yo. Kanal Pòtoriko, m mande w pasay. Kanal Kiba, m mande w pasay. Devan wa di syèl e wa de latè. Rèn syèl la, rèn tè a. Ayayay. Devan kaptenn Imamou Lade. Devan mèt Agweta Woyo ki kòmande nan zile, ki kòmande nan lanmè. Manman Simbi, papa Simbi. Simbi dlo dous, Simbi dlo sale. Janbe malè tout tan, mèt kalfou. Ganga gason timoun twa lakou. Lakou sou Kridana, divizyon Kongo, lakou souvenans, papa Lisa, lakou Badjo, ogou Badagri a twa fwa. Prezidan sosyete An Nou Rasanble, Sè Marie Jean Baptiste depi Lafrans. Yon manbo danti, ou menm ki bezwen yon bon kout kat, yon bon kout kat ou bezwen yon travay.